jwe yo, 3 premye kote m jwe Ayiti yo, se kote m pase deja ke m pa fè moun. Ok? Msye m ap onèt. Paske mwen menm 3 premye kote ou jwe Ayiti yo. Se kote m jwe deja e m pa fè moun. Yeah. E aktyèlman la, rad mare. M al jwe Hinche deja, menm enjenyè son pa vini. Se sa, hein? Yeah, fò ou gen konsyans. Fò ou konsyan. Se sa nou menm kòm Ayisyen nou bezwen. Lè bagay la pa bon an, fò nou aksepte l pa bon. A, misye pa okouran ke m t ap jwe. You know what I'm saying? Ok. So, and m al Hinche, brother, it's like, yo di m se djaz, m pa bezwen site non djaz, men yo di m se yon djaz ki te fè sa. La, e li, sa djaz sa te fè a, li m ap fè la. So I was like, wow. Lè w rive, yeah, rive Okay, m al Okay, menm bagay la, m al Okay, m rive lòt bò a, m kwè m te jwe pou afè de